Ou wè aktyèlman la, ou vrèman an danje. Ou pral fè 3 erè ki vrèman grav. Premye erè a se pase eswiglas ou. Ou wè lè w pase eswiglas la, vit lan vin parèt twoub, ou pa vrèman wè dèyè vit lan, ki pa bon pou vizyon. Li lojik, ou ta sipoze pakin. Ebyen, se lojik lan ki pa bon la. Paske se dezyèm erè ou pral komèt. Dezyèm erè ou pral komèt lan, se chache yon kote pou ka pakin ou. La, ou vin met tèt ou an danje. Paske se objektif prensipal moun ki voye ze an, bandi ki bezwen atake w lan. Kounye a, kisa w pral eseye fè kounye a la? Ou ap kite l sou pakin, pa vre? Ou met machin nan sou pakin, ou retire ceinture de sécurité w e ou sòti. Ou wè, otomatikman ou sòti, men sa k pral rive. Ou pral eseye esiye vit lan. Nan eseye esiye vit lan, vòlè a atake w. Donk, se sa vòlè a te bezwen fè otomatikman. M pral montre w kisa pou fè lè w nan ka, lè w nan jan de sitiyasyon sa. Pa gen pwoblèm. Ou mèt lage m patizan. Ann ale. Ann ale. Vòlè an kase ze an sou vit machin ou. Pa fè tèt cho. Gade byen, w ap wè ke pabriz lan, li redwi sou vizyon w. Men kanmenm, ou gen anpil espas ou ka wè kanmenm. Sa pa vle di ke w avèg. Pa fè premye erè lan. Ou ka gade nan retwovizè lan, w ap wè ke vòlè a se yon machin oubyen li se yon moto kèlkonk. L ap ret tann ou pakin pou l ka fè sa l bezwen fè a. Sa w ap fè? Toudabò, w ap gade byen lari an, w ap met tèt ou dwat. W ap toujou kenbe menm vitès konstan an. Pa ni twò ralanti, ni twò kouri pou w pa fè tèt cho. Ale tou dwat. Gade byen, pran san w. Pran respirasyon, pa fè tèt cho, pa strese. Sa w ap fè kounye a la, ou ka tcheke lapolis. Tcheke si gen yon komisarya ki tou prè w la. Men gen anpil peyi, sitou nan Amerik Latin nan, lè w ap kondwi ladan yo, pa fè lapolis konfyans. Ann di, ke l se Meksik, ke l se Kolonbi, ke l se Paragwe. Ou ka gen yon lòt reflèks, kisa w ka fè? Ou ka rele yon zanmi ke w fè konfyans. Zanmi sa, si zanmi se lapolis li ye oubyen se yon, li gen zam, li gen pò zam nan men l, epi si se yon zanmi tou ke ou konnen ke ki ka defann li fizikman. Oubyen tou, kòm twazyèm sa w ka fè, veye yon sipèmache ki gen yon kote ki gen anpil moun, kote ki gen anpil aglomerasyon pou kanpe. Men m pa konseye w fè sa Pòtoprens non, paske Pòtoprens se yon kote ka gen plen moun epi y ap atake w. Donk se sa m panse ke ki meyè ide a nan moman. Anfèt, se sa ki ide yo. M panse videyo sa la ap itil nou anpil, vu a pwoblèm sekirite ki gen sitou nan peyi nou ke nou konnen ki vrèman grav. Pataje videyo a, l ap bon pou nou.